Jou ki te samdi 14 mas 2026 la, ajan Bsap Grandans yo te deplwaye nan komin Mafran, kote ki gen yon moniman istorik enpòtan ki rele Fò Mafran. Ajan Bsap yo te fè yon gwo travay netwayaj nan espas sila a, ki gen anpil enpòtans pou kominote a ak pou patrimwàn istorik zòn nan. Objektif entèvansyon sa a se ede pwoteje epi mete an valè sit istorik sa pou popilasyon an. Aktivite sa te fèt sou lòd chèf operasyon an, Pierre Sanchard, nan tèt kole ak kòdonatè depatmantal la, Jeff Pierre Matz. Nan lide pou ajan yo rete fidèl ak atribisyon yo, yo kontinye ap travay san pran souf pou pwoteje anviwònman ak patrimwàn peyi a. Bsap, surveiller et défendre.